Anpil fwa nan mach kretyen nou, nou souvan nou pa ka fè diferans ant konfese e repanti. Konfese se lè ou konnen w peche epi nan moman de priyè ou ap lapriyè ou di, ou mande Bondye padon, ou di wi ou konnen w peche, ou konfese pou sa. Tandiske repantans li menm se yon chanjman kategorik kote ke ou konsyan ke w peche, ou konfese pou li e sa pral mennen w a chanje panse w, a chanje kè w e ki pral mennen w a chanje konpòteman w e kite peche sa. Donk banm fè yon ti detaye repantans lan pou nou. Selon 2 Kronik le chapitre 7 et le verset 14 ki di, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché, je guérirai son pays. S'il se détourne. Donk, repantans se lè ou detounen w konplètman de peche sa, ki vle di ke w pa tounen ladan l. Anplis de konfese, men w pa tounen ladan l ankò. Donk, ou ka kòmanse repanti pa konfese peche a e regrèt li, men sa pa dwe kanpe la. 6, Lè w repanti tout bon vre, w ap santi on regrè anndan fon kè w e se li ki pral ba w konviksyon pou w pa tounen ladan l ankò. Men kèlke pwen ki ka ede w repanti tout bon vre. Premyèman, se konnen konsekans peche a. Dezyèmman, se konnen ki tristès ou mete nan kè Sentespri a chak fwa w peche. Twazyèmman, se konnen ke peche ka separe w de prezans Bondye. Katriyèmman, se konsyan de peche a, regrèt li, konfese e detounen w de li. Se sa ki rele vrè repantans. Imajine w nan yon relasyon avèk yon moun k ap plede ba w manti, l ap twonpe w, l ap ba w pwoblèm e a chak fwa li toujou vin mande w padon e answit li kontinye ap fè w menm bagay la. Donk se konsa Sentespri santi l tou a chak fwa ke ou mande l padon, ou konfese w mande l padon e ou tounen nan peche a ankò. Donk m ankouraje w anplis de konfese men pou w repanti de peche w yo paske labib pa di ke se moun ki konfese k ap sove men li di nan Matye le chapitre 3 et le verset 2 repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Bondye beni.